Bonswa tout moun! Nou la ankò pou Kreyòl Pale, Kreyòl Konprann, yon emisyon kote de patisipan gen pou yo pwouve a ki pwen yo ayisyen. Jodi a espesyal paske nou gen de patisipan k ap tounen paske se yo menm ki te genyen dènye epizòd ke yo te jwe a. Nou gen Haitian Prize e nou gen Black Ricky k ap retounen. Anvan m prezante nou yo ankò, m pral montre nou sponsò nou yo. Men yo, men Black Ricky avèk Haitian Prize, yo tounen pou yo montre nou de ki bwa yo chofe, kiyès ki pral genyen. Bonjou Black Ricky. Bonswa, kòman w ye? Bonswa Haitian Prize. Bonswa. Kounye a nou gen nou tou lè de. M p ap mande nou pou nou prezante nou paske nou deja fè sa epizòd pase. Men kounye a m ta renmen konnen, lefèt ke nou deja konnen kijan show a ye, kijan nou santi nou jodi a. Black Ricky, kijan w santi w? Ah, m pè. Ou kòmanse byen, omwen w onèt. Poukisa w pè la? Ah, kè m ap bat fò, mouchwa ti mizik ta mare nan tèt li, n ap gade. Ok, se pou sa nou la. E Haitian Prize, kijan ou menm ou santi w? M anfòm sou tout fòm. Bon, bon. Eben mwen menm fò m wè kisa nou pote jodi a. Mwen pare pou kesyon m yo, èske nou menm nou pare pou kesyon yo? That's right, yes, m pare. Avan m kòmanse, fò m eksplike nou jwèt la ankò, paske l ap chanje. Premye fwa a, nou te fè 5 kesyon sèlman, men kounye a, paske nou di nou se pwofesyonèl, nou fin gen yon epizòd deja, kounye a nou monte bagay la, se 10 kesyon, e n ap gen 10 kesyon ki pi difisil toujou. Men nenpòt ki lè pandan jwèt la, nou ka mande m pou m ba nou swa yon poul, swa nou ka mande odyans lan èd, oubyen nou ka rele nenpòt ki moun nan telefòn pou nou mande repons lan. Si mwen poze yon moun yon kesyon e moun nan pa jwenn repons lan, nou te ka vòlè kesyon an nenpòt ki moman. Se bon? Yeah. N ap kòmanse. Haitian Prize. Yon kesyon pou yon pwen. Anvan Christophe Colomb te dekouvri lil Dayiti, ki pèp ki t ap viv ladan l? Arawak, Tayino. Yes! Yon pwen. Black Ricky te pè, li te gen rezon pè. Black Ricky. Mèsi. Anvan yo te nome il la Ayiti, ki non li te genyen? Ispanyola. Yon pwen. Poukisa w te pè a la? Haitian Prize. Lè m di w EDH, fò w di m kisa l ye e fò w ban m non konplè a pou 2 pwen. Sa se, that's the power company for Haiti. Ki pa janm travay la. And it stands for Électrique Haïti, d'Haïti. Ou jwenn yon pwen sou de. EDH, ou gen rezon, se li menm ki bay kouran Ayiti. Men, non an se Électricité d'Haïti. Men ou te konsa, ou prèske jwenn li. Ok. Yo prete kouran. Black Ricky, pou 2 pwen. M ta renmen ou di m kisa yo rele konparèt e kibò konparèt soti. Konparèt se yon bonbon ayisyen ki rele konparèt. Li soti Ayiti, m pa konn egzakteman nan ki vil. Ah, ou menm tou ou jwenn yon pwen. Konparèt se yon ti gato ki soti Jeremi, se yon ti gato ki fèt avèk kokoye. E li rele, èske ou konn poukisa yo rele l konparèt? Non. Yo di se yon bagay ki tèlman bon, depi l parèt ou manje l, sa vle di kou l parèt ou manje l, yo tou rele l kòparèt tou. Men se yon ti bonbon, ou gen rezon, ou jwenn yon pwen pou sa, men ou pèdi lòt pwen an paske ou pa t ka jwenn ke li soti Jeremi. Nou kif kif wi. Ouh! M pa konn kijan sa pral fini. Haitian Prize. Yes. Pou 2 pwen. On kategori sou lang kreyòl la. Kisa bakoulou vle di? Bakoulou? Bon, m rele manman. Oh my God. Yo. Lè ap mache wi. Di granmoun nan ret pre telefòn nan. Oh. Oh. Bakoulou, bakoulou. Sa m resi pa konnen. Ou pa konnen l? Bakoulou. Bakoulou se yon moun ki mètdam oubyen ki odasye. Yo itilize tèm nan pou moun kòmsi se souvan lè on moun nan yon relasyon, li gen swa yon lòt fanmi oubyen li gen yon lòt fanm, on moun ki se on coureur de jupons, tankou yo ka rele yo an fransè, men se on mòd moun ki konsa ke je l chèch, li mètdam, li gen dwa gen yon lòt fi sou ou, yon lòt pitit sou ou, ou p ap janm konnen l. Tèm nan an kreyòl se bakoulou. Ou sot pèdi 2 pwen. Gason ayisyen yo dou wi. Se sa wi. Bon, pito yo ta di gason ayisyen, yo te mèt rele yo tout bakoulou. Non, e pa vre, pa di sa. Pa gen pi bon gason pase gason ayisyen. Black Ricky. Yon kesyon pou 2 pwen. Kisa ayibobo vle di? Ayibobo vle di power. Like, power. Power, it's either power or force. Repons final? Wi. Non. Non. Ayibobo. Can I steal it? Can I steal it? Yes, go ahead. Like a amen. In like a Yes. Culture. Exactly. Ayibobo se yon mo ki vle di amèn oubyen m dakò oubyen ki vle di alelouya. Men, si w rive nan yon legliz, di amèn ou tande, di alelouya ou tande, paske yo di se moun, se sa, se moun ki fè vodou, bagay konsa, se yo menm ki itilize ayibobo. Si w rive nan yon legliz pwotestan, tanpri souple, kenbe amèn. Alò, Haitian Prize sot vòlè 2 pwen, li jwenn 2 pwen. Haitian Prize. Yon kesyon pou 2 pwen. Ki moun ki pale konsa? Moun nan ki bò? Se ou k te fè y pou w pa t renmen y lan? Moun Okap! Yes! 2 pwen. Se moun ki soti nan Nò, moun Okap, moun Wanament. Kreyòl yo a on ti jan diferan, se pa konsa nou pale l. L yo, yo pa pwononse yo, yo mete Y. Men ou gen rezon, wi, se moun nan Nò, moun Okap, pou 2 pwen, Haitian Prize. Ouf! Black Ricky, m pè. M pè pou ou. M kòmanse pè. Black Ricky, yon kesyon pou 2 pwen. Moun ki bò ki rekoni kòm moun ki renmen manje lalo? Lalo. Oh my God. Jeremi? I got it. Can I steal it? Yes, moun Latibonit. Yes! Yo! 2 pwen. 2 pwen. M konnen yo byen, m konnen yo byen. M leve avèk. Ah! Bon, depi sou jan mouchwa te mare nan tèt ou a, m te deja konnen, m te deja konnen. Black Ricky, tout espwa pa pèdi pou ou, ok? Lè w pa konn yon kesyon, ou gen dwa mande m pou l, ou gen dwa rele yon moun, ou gen dwa mande odyans lan èd. Pa kite pwen w kouri konsa. Oubyen ou ka toujou mande m yon kesyon bonis, konsa ou ka al chèche plis pwen toujou. Ok? Ok. Haitian Prize. La. An 2010, lè te gen tranbleman de tè la, Palè Nasyonal Ayiti te detwi e depi lè sa li pa t janm te rekonstwi. Men, se pa t premye fwa Palè Nasyonal te detwi. Konbyen fwa Palè Nasyonal te detwi anvan 2010? Yon kesyon pou 2 pwen. I think li te one time. It did another time before that. That's my answer. I don't know. Ou pa vle vòlè Black Ricky? No, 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 it's okay. Li te detwi 2 fwa anvan. Premye fwa a, se te 19 desanm 1869, lè moun t ap fè yon revòlt kont prezidan Sylvain Salnave. E dezyèm fwa a, se te 8 out 1912, se te yon eksplozyon ke yo te fè nan Palè Nasyonal pou yo te detwi l kont prezidan Cincinnatus Leconte. Thank you. M pa t konn sa, but I figured it was once or twice, but I was just gonna go with the safest one. Mezanmi, bò a mare. Bagay la cho! Black Ricky. Wi. An 1990, jiskan fevriye 1991, Ayiti te gen pou yon sèl e dènye fwa nan istwa li yon fi ki te prezidan. Kiyès li te ye? Oh my God! A. Èske se Liliane Pierre Paul? B. Yvonne Sylvain? C. Ertha Pascal Trouillot? Oubyen D. Madeleine Sylvain Bouchereau? Pou 2 pwen. Ah, m ka konnen m gen, m gen, li nan tèt mwen pou 2 non. So, èske m ka pran yon phone call, silvouplè, pou m ka make sure? Rele l. Ok. Ok. Talè. So Blood, ban m esplike w. Prezidan, premye prezidan fi Ayiti a, kòman l te rele? Yes. Pale cho, pale cho. Oh, ok, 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 ok. Yvonne Sylvain? Non. Oh. Ertha Pascal Trouillot. Oh. Oh, and that was my answer. I'm so sorry. I'm so sorry. Okay, I have to get better with these things. I'm sorry, but he missed, he was stealing one question for you. N ap ba w chans vòlè yon lòt. Wow! Haitian Prize. That's it. Kisa yo rele lodyans? Se on stil dekriti oubyen sa yo rele yon stil literè. Èske w ka dekri l ban mwen? Pou 3 pwen. Lodyans? Wi. Ban m rele, ban m rele man. Paske I don't know. Paske kreyòl sa twò gwo pou mwen. I don't, lodyans. It's a style of writing? Cursive? Is it cursive? 20 segonn ou yo pase. Black Ricky, èske w ta renmen vòlè kesyon oubyen m ka bay repons lan? Repons lan. Wouch, wouch. Lodyans se yon stil literè kote yon Ayisyen ap rakonte yon ti istwa oubyen yon ti blag. M pa konnen si nou deja tande pale de sa, men gen de lè moun konn di, a, pitit chita, ban m ba w yon ti odyans. Oubyen, lè timoun ap pale, epi de granmoun ap pale, a, timoun nan pa wè m ap fè odyans oubyen m ap bay odyans, poukisa l ap fè bri la, bagay konsa. Alò, odyans, se, li soti nan mo fransè a, audience, e se sa, se yon stil literè kote moun ap rakonte ti blag, bagay konsa. E m pa konnen si nou konn tande pale de Maurice Sixto, men se youn nan moun ki te rann. estil sa popilè, se li menm ki te konn rakonte ti istwa konsa. Ou sot pèdi 3 pwen, men bagay la poko fini toujou pou ou. Ye la, mezanmi. Black Ricky. Wi. Chinwa yo gen Kung Fu. Japonè gen Karate. Kisa Ayisyen genyen? Bannanna zoklo. I get a phone call? You used it. Oh, I used it. Okay, okay. It's only one phone call. Help from the audience. Audience? Ba l repons lan. Tire wòch. Oh, Lord. I say judo. Final answer. Depi talè a, Ayisyen, Haitian Prize vle vòlè repons ou an. Se pa sa, m ap pase l pou Haitian Prize pou m wè si li menm l ap ka vòlè 3 pwen ou yo. Haitian Prize? Oh. E pa t men ou te leve? Judo, right? Non, e sa l sot di. Non, non, se pa sa. Sa yo rele art martial ayisyen, se tire manchèt. Ou wè kote moun gen de manchèt epi y ap batay konsa, se sa ki art martial ayisyen, se pa judo. 3 pwen sa ale, pa gen yon moun ki jwenn li. I could have swear it was bannanna zoklo. I could have sworn it was judo. Oubyen kout pataswèl, oubyen voye kout sapat. Sa te ka sa tou, wi. Kout bale. Mwen m te fò nan bale a. Haitian Prize. M pral montre w yon foto. Se pou di m ki non aktris ki sou foto a. Oh, Miss Simone. Ooh, ooh, yes! 3 pwen pou Haitian Prize. Black Ricky. Pandan ke nou nan tèm fim I Love You Anne, yon fim ke tout Ayisyen koute, nou konnen l depi kòmansman jiska lafen, m pral montre w foto Joseph Zeny, Ti Joe, ki se aktè ki te jwe Jude nan fim nan. Men anplis de yon aktè, s on moun ki chante tou. Èske w ka di m nan ki gwoup li te ye? Kreyòl La. Yes! Yes! Kreyòl La. 3 pwen pou Black Ricky. Se nèg m gen gwo bif avè l wi. Poukisa? Misye te di konsa, li te fè yon mizik, m te panse de sè m nan l t ap pale. Oh! Kote l konn sè w la? Oh, m pa konn, m te fache. Oh, you said nan ki gwoup li te ye? Men nan ki gwoup li jwe, nan ki gwoup li ye. Oh, but it's good, it's still good. Paske li te ka di Kreyòl La oubyen te gen lòt la tou, li te nan Konpa Kreyòl epi Konpa Kreyòl vini Kreyòl La. Men menm m te aksepte tou, m p ap aksepte tou lè de repons yo. M t ap looking pou m te vòlè nan men. Sa m wè, depi talè ay vòlè w ap bezwen vòlè. Haitian Prize. Yes. Ayisyen toujou ap pale de seremoni Bwa Kayiman. Kisa ki seremoni Bwa Kayiman? Pou 2 pwen. Seremoni Bwa Kayiman is lè yo te fè yon gwo sakrifis on a beach pou endepandans. Yes, se sa. Pou 2 pwen, se te yon ak fondatè de revolisyon an, yo te fè reyinyon sa ki te yon reyinyon politik, ki te yon reyinyon relijye tou, kote yo te fè seremoni an e yo te fè plan pou yo t al batay pou yo te ka genyen revolisyon. You're right. 2 pwen. Black Ricky, èske w ka di m ki dat seremoni Bwa Kayiman? 18 novanm? Non. Haitian Prize, èske w vle vòlè l ou m bay? Wait, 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 wait. Ban m yon poul. Men ou deja di repons lan. Ha? Ou te deja bay yon repons, ou di 18 novanm, se pa t sa? Yeah. Alò, dat la se 14 out 1791. Bwa mare, bwa mare. Bwa mare. Haitian Pride. Yes. Nan nenpòt ki maryaj ayisyen, ki atis ki pa ayisyen, men w konnen w ap tande chante l yo kanmenm? Pou 4 pwen, fò w ban m non l e fò w ban m youn nan chante li chante. M ap ba w Celine Dion. And From This Moment, Power of Love. Li gon chante li, Sous le vent. Men youn mwen te mande. M mande w youn, ou jwenn tout pwen w yo. You are right. Céline Dion. Depi gon maryaj ayisyen, fò w konnen y ap mete Céline Dion kanmenm. M kwè genlè granpapa, papa, marenn, frè, bòpè Céline Dion te ayisyen, se pou sa ayisyen renmen l konsa. You have to be. But you're right. 4 pwen, Haitian Prize. Black Ricky. Wi. Depi y ap pale de fiyansay oubyen de maryaj, toujou gen de chante ki popilè pou sa oubyen ki pale de sijè sa. Ki moun ki pral marye oubyen moun ki pral fiyanse. Ki non chante yo e ki atis ki chante chante sa yo? Pou 4 pwen. Yon mizik se M ap marye, woy, m ap marye avè w, Larivière. One of the artists. Apre sa, m pa konnen ankò. Ou vle vòlè? Vòlè. Yeah, it's M ap Maye, that's by Klass. And That's me? That's hard. The only one I know is M ap Maye, that's by Klass. I don't know the other. Can't think now. Tan an fini. Tan an fini. Alò, Black Ricky, ou di M ap marye, e se sa, se chante a. Men, se pa Arly Larivière ki chante l, se Klass. E Haitian Prize vòlè kesyon an nan men w, li te ka ban m de repons yo, M ap marye de Klass. Alò, Black Ricky ou jwenn yon pwen pou M ap marye, men Haitian Prize vòlè yon pwen pou ou paske li te ka di Klass. Lòt chante ke m t ap chèche a se Fè mwen konfyans par Harmonik. Paske nan chante a li di, Je veux la main de votre fille. Nou pa t janm konn tande chante sa? Se yon ti chante kote l ap pale a papa tifi a epi l ap di ke li bezwen men, li bezwen men tifi a an maryaj. Alò, lè n ap pale de maryaj, moun ki pral marye oubyen moun ki pral fiyanse, se de chante sa yo. Dènye kesyon. Yon kesyon sou lang pa nou, kreyòl la, alfabè kreyòl. Haitian Prize. Yon kesyon pou 4 pwen. Èske w ka ban m 4 premye lèt nan alfabè kreyòl la? A, B, C, D. Black Ricky, èske w vle vòlè repons lan? Sorry. Oubyen w ap kite l? You said four? The four first of the Creole alphabet. A. Oh, A, B, C, D. Okay. I don't know. That's what I got. Non, se pa sa. Black Kiki, èske w vle vòlè repons lan? L ap genyen. A, se A. Am I giving it? O. Nah, she got it. Alò, nan alfabè kreyòl la, se A, An, B, Ch, D. Paske pa gen C nan kreyòl. Lè w bezwen ekri C, se lèt K. E yo pa gen C, se CH. Tankou w t ap di, m pa konnen, m pa gen yon mo ki vin nan tèt mwen. Men se CH, chat. Wi. Tankou w ta di chat. Pa gen C. Si w bezwen di yon bagay ki kòmanse pa K, son sa a, se yon K w ap ekri. Tankou konpa, konparèt, bagay konsa, men lèt C a pa egziste. Sa vle di A, B, C, D, se nan fransè, nan anglè li ye sèlman. Alò, premye vwayèl, premye lèt nan alfabè kreyòl, A, An, B, C, H, D. Ok. Black Ricky, dènye kesyon sou alfabè kreyòl. Nome m twa diferans ant alfabè anglè a e alfabè kreyòl la pou 4 pwen. Konbyen? 3. Alfabè anglè a pa gen an ladan l, li pa gen CH ladan l. M ap bay de sa yo. Alfabè anglè a pa gen CH. Li pa gen, like you said earlier, epi li pa gen. Ou di alfabè anglè a pa gen CH. Li pa gen ch. What is the word chart? Ou di alfabè, pa vre? Wi. Alfabè anglè a pa gen. Oh, nan alfabè a ou di li pa gen. Oh, ok, m konprann sa m vle di w la. Sa w vle di a. Wi, nan alfabè anglè a, se yon lèt sèlman, pa gen de lèt kole tankou alfabè kreyòl la ki gen an, ki gen CH. M konprann. Wi. Ou jwenn 2 pwen pou sa a. Pwen yo la. Ganyan pou epizòd sa a, se Haitian Prize. An nou di l yon gwo felisitasyon paske li byen jwe e li te estratejik anpil. L ap plede vòlè tout repons Black Ricky yo, l ap vòlè 2 pwen, l ap vòlè 3 pwen. Li pa t vin pou l jwe. Menm si manman l pa t janm reponn telefòn nan, men li still genyen. Mèsi Black Ricky deske w te patisipe. Nou te apresye w nan dènye epizòd la. Jodi a tou, nou di w mèsi e n espere yon lòt pwojè w ap ka vini ankò pou w patisipe avè nou. Mèsi nou menm oditè k ap koute nou e n ap tann nou pou pwochen epizòd Kreyòl Pale, Kreyòl Konprann.